La paix de Dieu vous soit, chers frères et sœurs. L'onction, l'onction. Je déclare en ce mois de février qui a débuté que Dieu change tes pleurs en joie. Alléluia. L'onction. Nou vle pale de l'onction. Kesyon ke m vle poze w. Connaissez-vous l'onction qui est sur vous? Rapidman, nou vle fè w konprann, l'onction n'est pas une sensation. L'onction du Saint-Esprit, chers frères et sœurs, l'onction n'est pas la chair de poule. Rapidman, se pa chè de poul sa ye. Se pa chè de poul kote w santi, eh ba! Epi w ap fè, ou santi w tresayi, kò w tresayi. Although Bondye ka fè l pafwa si l vle, lapè Bondye avè w. Lonksyon an se yon manifestation de la présence de Dieu dans ta vie. Lonksyon se pa kote tout cheve nan tèt ou kanpe. Although Bondye ka fè l pafwa, men se pa sa, paske pafwa cheve w kanpe, ou kò w tresayi, Le Sentespri pa vizite w. Alò, fò nou pridan jan ke nou santi, pafwa ou ka santi prezans Bondye vizite w, e pa vizite l vizite w, se yon lòt espri ki pase anndan an. Lapè Bondye avè w. L'onction n'est pas une sensation, même si elle en produit une. L'onction n'est pas la chair de poule. L'onction est simplement la puissance de Dieu, la manifestation du Saint-Esprit. C'est la puissance que Jésus a promis à ses disciples qu'ils recevront après qu'il soit glorifié et monte au ciel. Nou di l'onction est une capacité divine que Dieu donne à quelqu'un pour opérer. Nou vle w prete atansyon. L'onction n'est pas une sensation. Se pa priye à haute voix, pale anpil, pale an lang, fè rizib, pran pòz ap itilize yon bann mo de konfizyon, bebebebe, baba, satala, kokoya, ba, tcha, tcha, tcha. Sa pa enpresyone Satan. Li konn tout sa yo. Paske Satan gon PhD an divinite. Li konn bagay sa yo byen. Paske l te nan inivèsite a. Ou sèlman gradye primè. Ou sèlman gen yon high school diploma nan men w. Tande m byen, se pa montre moun aji tankou w espirityèl ki ke w gen onksyon. Se pa mache nan tout sal la, pran pòz ou pi espirityèl, abiye tout an blan, ki di ke w gen onksyon Bondye nan lavi w. Pale an lang, vòltije, rele anmwe. Nou di, ce n'est pas prier à haute voix. Ce n'est pas non plus parler en langue. Ce n'est pas prier à haute voix, bien que ce ne soit pas mauvais. Ce n'est pas non plus parler en langue. Ça ne démontre pas qu'on a l'onction. Men petèt san dout w ap poze tèt ou maten an kesyon, Frè Jimmy, à quoi sert l'onction et pourquoi nous devons la désirer? Dieu doit dresser son siège en nous. L'onction nous fait exceller. Fò Lesentespri lave w avan l lage onksyon l sou ou. Fò gon transfòmasyon k fèt nan lavi w. L'onction de Dieu vient sur ceux qui nés de nouveau, ki fè lapè, ki transfòme, k ap viv nan sentete, ki separe de peche, ki gen yon kè rejenere. Tande m byen, le jour où vous avez reçu le Saint-Esprit, l'onction est venue sur vous de manière permanente. Que faire l'onction dans une vie? L'onction nous donne les privilèges. L'onction nous garantit la victoire. L'onction ban nou fòs. L'onction ban nou viktwa sou peche. Petèt w ap mande kisa onksyon an fè nan lavi nou. L'onction gen pou detwi peche nan lavi w. L'onction, chers frères et sœurs, détruit ce qui est indigne, abominable, pervers, souillé, impur, corrompu, dégradan, mauvais, ki anndan w. L'onction détruit enkyetid, timidite. Onksyon sa, lè l nan lavi w, l ap detwi imoralite. Se wè w a wè moun ap viv nan peche, men ou menm onksyon an, ou vin nan lòt dimansyon, ou vin rayi peche. L'onction kapab brize lyen tout peche nan lavi w. L'onction, la seule puissance capable de nous libérer de tout dyab rasyal, c'est l'onction. La seule puissance capable de nous libérer de tout joug, c'est l'onction. Le diable, chers frères et sœurs, est un oppresseur. Et le seul moyen de briser son joug d'oppression, se onksyon Bondye ke nou bezwen nan lavi nou. Apot Pòl nou pale dans 2 Corinthiens chapitre 3, verset 17. Là où est l'Esprit du Seigneur, là est la liberté. Lorsque Jésus commence son ministère, il déclarait, L'Esprit du Seigneur est sur moi. Il m'a oint pour libérer les captifs, les opprimés. Luc chapitre 4, verset 18, 19 si vous voulez. L'onction est la seule puissance qui nous équipe pour nous libérer et pour nous apporter la délivrance. L'onction, l'onction. Di moun bò kote w la w ap mande Bondye onksyon ane sa. Ane 2024 sa, nou bezwen onksyon Bondye nan lavi nou. L'onction du Saint-Esprit, chers frères et sœurs, est extrêmement précieuse. L'onction est comme un trésor, un diadème, si vous voulez, pou ke w kapab monte des sommets plus élevés. Nan Bondye, fò w ranje vi w pou onksyon Bondye chita jwenn plas. J'active l'onction d'élévation. sur ma vie cette année. Plus d'onction, plus d'onction, plus d'onction, plus d'onction. Je demande l'onction. Ou bezwen lonksyon pou entèsede, lonksyon pou evanjelize, pou ke w kapab pataje pawòl Bondye. L'onction, l'onction, l'onction. Désirez l'onction du Saint-Esprit cette année. Chache onksyon, rete nan prezans li. Écoutez-moi bien, l'onction change l'état d'une personne saisie par Dieu. L'onction fait la différence. Èske w ansanm avèk mwen? Activez l'onction en vous. Di moun bò kote w la, activez l'onction, activez l'onction, activez l'onction en vous. La paix de Dieu vous soit. L'onction brise le joug. Venez recevoir l'onction de la part de Jésus. L'onction. La vie spirituelle, chers frères et sœurs, est comparée comme yon avyon k ap vòltije, k ap fè yon dekolaj. Et de la même manière, chers frères et sœurs, nou menm ki kretyen, nou oblije ale de progrès en progrès. Fò n toujou ap pran yon altitude plus haut.